pran kan yo. You got killers, you got goons. I got niggas too. You got women, you got hoes. I got bitches too. You got choppers, you got guns. I got pistols too. You got money, you got dough. I got that shit too. Don't tell me what you got in your trunk, my nigga, show it to me. You already got punched in the mouth, I think you owe it to me. Always bumping your gums gon' get you fucked up. You probably only got that shit because you lucked up. Like I ain't got the same thing. What you thinking? I'm lame or something? Threatening to pull that shit out like it's a game or something. I ain't got this name for nothing. Snook the fucking rock star. Got everything you done had, including a hot car. And you got dro, you got pills. Well, I got news for you. The same shit you telling me about, I got that shit too. Pistols in the console, pistols in the dash. It's hard to explain, but it's easy to show. It's hard to survive, but it's easy to go. What's up, man? What's up, Buck? Yo, bon bagay pou mwen, sèvis pou m la. Ou konnen la m bay sèvis bòs la. Monchè, m gon lòt bagay m ta pral ba w fè pou mwen menn, m pa bouche, m p ap kapab menn. Bèk sa a, w ap fè yon jan ba misye pou mwen menn. L ap ba w yon lòt bèk. Vin avè l non. Ou konn sa k ladan l deja. Men mwen. Kinay. Bòs la. W ap kale, papa. W ap kale pito. W ap voye djaz rèk la la. Ou konn lè e de medam ki parèt. Bagay ap fèt yon lòt fason. Wi, wi, wi. Bon, si polis rete w nan lari a, yo konn sa pou yo fè. E de bèl medam sa yo tou. Byen anfòm. M ta yon polis, m ta kanpe yo. Ah, monchè, relax. Kite sa ale, monchè. Ou konprann? Wi, bòs. Lè se fanm yo kenbe gen nan, li pa menm jan an, ou konprann? M ap ba w sa paske m konn lari a danje menn. A oken moman fò w ka sa avè w non. Si w wè sa, m pase devan w fann bouda w a katouch. M pa pè di sa wi. Ou tande sa m di w lan? Selling dope. It's hard to explain, but it's easy to show. It's hard to survive, but it's easy to go. It's hard to come up, but it's Papa chak jou m wè w leve ou nan bib bib. Nan blo kenbe pye Jezi di wi. Bon pitit mwen m pa gen chwa non. Pou w jwenn yon solisyon nan tout sa w ap fè, fò w ann avèk avèk bib a w. Kote w pase, ou sipoze gen bib ou. Men jodi a m ta renmen fè yon ti pale ansanm avè w. Ok. E sa w gen pou di mwen pita? M ap byen kontan pou m tande w. Pou jan yo di m peyi bò isit di, kòman w fè viv? Hum. M wè w degaje w ase byen. Mwen byen kontan ou vini avèk pwen sa a. Fò m di w byen pitit mwen, si pa egzanp papa w te rive lwen lekòl, li t ap fè plis bagay. Sepandan, m vin rive nan moman kounye a m ap fè de djòb pou m kapab okipe nou. Gade men m, gade. Ou wè? Men m fin di, m fè de djòb, m pa dòmi. M ap dòmi 3 wa chak jou. Ou wè ou menm ki vini la, se yon pi gwo pa Bondye te ka fè pou nou menm nan fanmi an. Pa panse w ap vin isi, ou vin la, w ap vin fè vakabon, mache nan klèb, fè zanmi, fè fanm agoch a. M pa di w pa gen zanmi non, men make sure ou fè sa avèk kontwòl. Ou konprann? Paske mwen bezwen w pou ay lekòl, make sure ou chèche moso edikasyon pou w kapab viv epi rete nan wòl ou, ay legliz. Paske peyi pa bò isi, li bay tout moun chans yo, kit ou te blan, kit ou te nwa, men se ou menm ki pou pran l. You got choppers, you got guns, I got pistols too. You got money, you got dough, I got that shit too. Don't tell me what you got in your trunk, my nigga, show it to me. You already got punched in the mouth, I think you owe it to me. Always bumping your gums gon' get you fucked up. You probably only got that shit because you lucked up. Like I ain't got the same thing. What you thinking? I'm lame or something? How you doing? Okay. You know what I stop you for? Oh, you on the stop sign, man. Can I have your driver license, registration, insurance, please? What's up, bro? Se yon news m vin ba w la, granmoun. Sa k ap bay la? Chè, m sot rankontre yon bèl ti grenn la, menn. Ou konn tande bèl ti grenn? Mèd! Bon ti bagay. E pa vre. Ki kote ou rankontre l la? Monchè, yon ti pak la, dèyè a la. Dèyè a la? Yeah. Li bèl? Bon ti bagay. Men, kòman twòp pou mwen menm. Li twòp pou ou? Monchè, fò m lage nan men. Lage l nan men m! Lage l nan men m! Depi fanm twòp poze, voye w kote m. Ou konnen m p ap kite mwen, m p ap kenbe pou mwen sèl. M ap ba w telefòn fanm nan. W ap rele l, di se li ki te ba w nimewo a. Ok. Manmzèl rele Nana. Nana. Yeah. Men, m pa Nana, e fanm tèt chaje nèt, fanm ki rele Nana menn. M pa ka vle w di se nan pak la non, paske si w di e nan pak la, li gen dwa konprann se yon ranjman, ou konprann sa m vle di w? M konprann, yeah. Ou pa bezwen menm di anyen, m ka jere ti sa, m ka jere sa. Tout pale sa yo, sa pa regle anyen non, se nimewo telefòn nan pou w ban mwen wi baz. Ah, misye gen, sa misye gen la, gen nan fin fou la. Granmoun granpa m te di konsa, depi fè a cho, ou bat li konyela. Ou konprann, depi fè a cho, bat li konyela. Ok, pran nimewo a, pran nimewo a. Ki nimewo? 7 86. 7 86. Kouman kay la fè frèt konsa? Kounya li pa la non. Kote ti bononm y ap bay pou Bòb la? Men mwen papi. E kote w te ye la? Nan kitchen nan m ye wi. Oh, ok. M bezwen w pou m fè yon ti pale avè w. E kòman w ye? Kisa w te fè pou jounen an? M te gentan fè manje la wi. Oh, ok, ou fè yon bon djòb. E, nan de jou ou te pati, kote w t ale? Oh, yon zanmi m ki te vin chache m, li di m pa fè anyen lakay la, m t al lakay li avè l. Ok. Alafen? Non, apre sa m te pase nan store a. M t al kot manmi an lòt bò a nan store a. Ou konn sa m ap di w? Se dènye fwa m tande pawòl sa nan bouch w. Afè soti ak zanmi, zanmi vin pran w, kou moute kou desann, mache agoch adwat, m pa vle tande mo sa ankò. Wi. Ou wè w antre la a aktyèlman, m pa t ap voye chèche w. Se bèlmè w ki fè m voye chèche w. E se ou menm ki pou ban m egzanp pou m voye chèche lòt yo. Wi. Mwen menm m poko janm fè sik. Men m pa panse se ou menm ki ka vin fè m fè sik nan Miami. Ou jwenn mwayen ou pa mache sou lòd an m, mwen menm avè w, nou p ap fè 2, nou p ap fè plis ke 2 mwa nan kay. Ou wè peyi sa a? M ap pale w byen. Yo ofri w tout bagay. Men se ou menm ki pou pran yo. M bezwen w pou ay lekòl, sot lekòl epi pou ay travay, epi vin lakay. Gen anpil zanmi, yo p ap regle anyen pi serye pou ou vre, se nan tou y ap lage w. Ou wè ti store sa k lòt bò a? Wi. Se mwen menm ki pou mennen w ladan. Ou papi w al travay, gen de fwa w pa gen tan. Kisa w ap di m la a? An ou ki ta ban m repons? La ou vin la ou poko gen yon mwa menm ou ki ta ban m repons? Oh! Ebyen se te sa ou wè ou wè ou vle pran plas mwen an? Ebyen se kounye a se mwen ou menm ki papa mwen, mwen se pitit ou mwen ye. Monchè ou konn sa k pase? E dènye fwa m tande mo sa nan bouch ou, pa pale avè m konsa ankò. Hello. Yes. Hello, how you doing? Fine. Tasha here? Tasha? Yeah. Who are you anyway? Don Toto. Wait. I'll go get her. Thank you. Hello, how you doing? Hi. How are you? I'm good. Good. You have a little boyfriend, girl? I can't understand that girl. Girl, get your ass inside. You don't know what you're talking about. Sa pou dat m ap kondwi la, m ap vire lari a tou won, chèche kote w ye m pa t ka jwenn ou non. Vrèman? Wi. Sa fè sa, adrès lan pran mwen izi. Se difisil pou mwen. M sot met 5 dola gaz e m pa regrèt 5 dola gaz m sot mete a non. Ase, ou bèl anpil. Thank you. Deplase la, petèt nou ta fè yon pale plis. M pa gen pwoblèm. Ann ale. Ban m yon minit, m pral pran valiz mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Damn, I'm tired. Hello, Steven office. May I help you? He's not here, but you want to leave a message? Okay, I'll tell him. Okay, thank you. Hello. How you doing? Fine. Bèl timoun. Can I see Mr. Steven, please? Have a seat. He's not here. Let me call him for you. Poukisa a chak fwa m vin la ou toujou ap ban m move atitid? Ou pa zanmi m lè w vin la, m pa ka pale avè w. Ou pa renmen wè fòm tèt mwen menn? M pa gen okenn pwoblèm avè w. A depi m te gentan wè w la, m te gentan wè se yon ayisyèn ou ye, bèl ti bagay. M ta renmen pou gen plis konvèsasyon avè w. Sa w pral di m konsa, ou bezwen pale avè m, sa w pral di m? Dayè ou pa konnen m. Ou se yon bèl timoun, m ta renmen zanmi w paske m te ka jwenn kèk bèl ti ide nan men w, so kòman m te ka fè jwenn sa, like kòman m te ka fè kenbe yon kominikasyon? Ok, m ka ba w nimewo telefòn mwen, pa gen pwoblèm. Piga madanm ou, lè w rele m, madanm ou pran telefòn ap pale tenten, m pa gen tan pou bagay konsa non mwen. Bèl ti bagay. Nan pou wè w di, wòl ayisyen yo. Men li, wa rele m. Mr. Steven, somebody here for you. MC Bob. Ok, I tell him. Li di w pral kote l wi, nan lòt biwo a. Nan yon lòt ti moman, pa bliye rele m non. Alright. Steven, sa k ap fèt la menm? An la, papa. Sa k ap di menm? Ah nou la, n ap swiv bagay yo, ou konprann. Bon, depi lotrejou w di m w ap retounen kote m pa janm tande w. Bagay yo bèl pou w nan lari a? Ah m konnen lepè a m pa ka soti ta epi telefòn lakay li m pa ka use li tou, ou konprann. Sa k fè m pa rele w. Bagay yo se konsa yo ye. Donk, se byen tou jan l ap avèk ou an. Pale m non, kòman aktivite lekòl yo ye? Toujou al lekòl la? Bon, al lekòl la se li k an premye, ou konprann. So, bon m poko ka jwenn travay pase konnen nèg poko ka pale anglè a. Konn anglè a, bon, lou wi apa. Moun, anpil, anpil bèl moun lòtbò a. Donk, m pa panse se sa k lesansyèl lekòl la kounye a non frè m. Se anglè ou bezwen pale kounye a. Toujou anpil bèl moun nan peyi sa a. Se yon gran peyi li ye. Tout sa ladan. Anpil moun blanch wi apa. Wè, se sa k reyalite peyi a. Moun blanch yo ap toujou la. M di w sa deja. Se kisa w ka fè nan peyi a pou w kapab demen vin yon moun blanch san w pa menm rann kont. Se yo k ap mache vin kote w. Wè kote m chita la, anpil moun blanch vin la. Anpil fwa se mwen k refize yo. Donk se reyalite peyi a. Donk se chèche ki way ou kapab fè, donk pou vin gon avni k bèl ladann, ki sur, tout bagay ka klè devan w. So, kòman w ap blòdè ap boule? Paske bagay yo pa twò fasil bò isi. Ah! Monchè, lepè a bay nèg pwoblèm lòt bò a, pa konnen, m pa konprann peyi a, but depi m vini, misye toujou ap ban m pakèt pwoblèm, konprann. Men se pa pou yon rezon pou w oblije gen pwoblèm avè l. Pou byen di w patnè, m konprann tout konsèy ou ban m yo, men m aksepte w se patnè m, se sèl patnè m genyen, ou konprann. Men si lepè a toujou ap kontinye jan l ap viv avè m nan la, men, so m ap kite kay misye. Bon, li pa lojik pou apèn antre nan yon peyi, epi ou poko gen ankenn djòb, ou poko gen okenn kontwòl peyi a, pou w gentan gen ide, menm si moun ap mal fonksyone avèk ou, pou w kite lakay li. Donk sa pa yon rezon valab. Mwen menm, m p ap konseye w konsa. Paske isi Ozetazini, bagay yo pa fasil. Donk, tout moun ka ba w tout konsèy, men se lè w rive nan reyalite a, donk ou pral twouve ke w gen difikilte pou fonksyone. M pa konseye w nan sans sa ditou. Menm si se yon fig di w l pral mete w alèz, menm si se yon zanmi, se yon lòt fanmi, meyè bagay la se rete lakay papa w. Donk, sa w kapab fè, ou ka toujou rele mwen. Donk, mwen toujou disponib pou m tande w. Donk, mwen swete ke w jwenn yon antant avèk papa w, e answit ou chèche chemen lekòl. Mwen konseye w, jwenn yon isi avèk papa w. Si sa pa ka mache ankò, fè m konnen. W ap jwenn lòt konsèy. Donk, mwen ko ankouraje w ale lekòl la toujou. E lè w kòmanse konprann anglè, w ap wè tout lòt bagay ou ka vin fè. E w ap wè, an reyalite, se pa rayi papa w rayi w, se ke l ap ak avè w konsa. Oke? M ap pase pli souvan la. Ebyen oke. Pa di m wè manje la. Non, ah, ok bro, ou just come mwen a, pa konn anyen papa. Misye ap ouvè ginen wi. Komisè Zak, what are you doing, my friend? Fuck, man! Damn! Can I have a cup on the door? Shit! Damn, bro! Damn! Damn, bro! Oh! Hey, guy! What's up, man? What's What's up? What's up? What's up? What's good, my nigga? I'm good, man. I ain't see you for a minute, dog. Ah, nou la, man. What's Damn, man. Ou konn bagay yo deja, man. Nèg la, nèg poze, man. Nèg pa gen tan, man. Men nan ka menm chèz ou pa ban mwen, man. Oh, w ap chita, man. Konsa ou lakay ou mèt chita. Ah, pa gen pwoblèm, ou pa vle chita, m ap chita, man. Chita, monchè. Ou konprann? Bon, sa k fè la, man? Ah, men ou konn bagay yo deja, man. Nèg nan travay, nèg bizi, nèg pa gen tan, man. Bon, e lajan bòs la, ou just pran lajan ou fè sa w vle avè l. Oh, piti, pa sa, man. Nèg te moute New York, m fenk desann la. Nèg sa yo pa prese pran kòb moun pran plezi e jwi nèg sa yo jwi sèlman nan peyi a. Men yo pa konnen lè w gon bagay si ou bezwen regle w menm. Ou konprann sa m di w? Kòm misye patnè nou li, n ap sèvi ak misye menn. Nou nan kenbe pwèt misye mwen menm. Sa n pral fè anba sa la? Sa n pral fè la? Sa n pral fè la? Sa n pral fè? Sa n pral fè la? Sa n pral fè la? Pale a misye mwen toujou paske mwen menm m pa gen tan m bète avèk misye. 6 F, nigga! Fuck with the boss money, that's what you get, nigga. Mesye, bèt la la. Se li menm ki ban m fanm yo. Gade tenten. Mesye, bèt la la. Mesye, se m rele Bob la non. M konn sa misye ka fè. Lè w ap fè travay. E lè telefòn ap sone. Gen kèk moun k ap rele pou lefè a wi. Oh! A e kouzen, sa wi fè? Hello kouzen, sa k ap fèt la? Ey yo Bob, sa k ap fèt la menn, jodi samdi a la menn? Nèg sipoze sòti menn pou jwenn kèk ti fanm. Non, non monchè, m poko bezwen sa. Ah, ou pa oblije okipe lepè a k ap pale anpil nan zòrèy ou pou vin pran pòz levanjil sou mwen la. Kisa w di? Hello? Manman pitit, a m gen zen pou ou. Ki zen? Ah, ou menm depi ou tande zen ou gentan kouri kanpe gade l. Ou sezi kanpe, men depi ou kote w chita ou menm. A m jwenn yon jès kanm. Byen kanpe. Oh, sa w ap di la? E frekan wi pou di w ki pou di w sòt nèg sa se yon djèskanm li ye pou wè kanpe nèg la. Sa djèskanm ka fè pou ou pou dat ou nan Miami e djèskanm w al pran? Sa w vle di pa la? Depi w renmen moun nan nan konbe tan m te mande w konbe tan m gen Miami? Depi w renmen moun nan nan ki konbe tan w te ye? Ou renmen moun nan w avè l, sa ki gen nan sa? Bon mwen m deja fall in love deja. L ap travay? Konbyen fwa m di w love is not about money? M bay nimewo telefòn mwen, li poko menm rele m. Ki travay sa piti? On mwa mesye a gen Miami wi. Li bezwen pou te kyè l. Sa k gen nan sa? E sa, e sa, c'est à la mode! M te kyè l, m te kyè l, m renmen on nèg, m te kyè l. M te kyè l, sa k gen nan sa a pa gen anyen ladan l non. W ap fin teke l aprè sa pou l ale kite w. Ebyen ou menm ou fè tankou ou pa ladan l nèg ou a w ap okipe a e rete l ap rete avè w menm. L ap rete. Oh ebyen sa ap rete tou. Pou dat m ansanm l ap rete. E voye sa w panse. Ou pa gen anyen pou manje la? Depi se pou zen ou la ou menm. Ou nan direksyon m nan tout wout mwen. Toupatou kote m twouve. Kote m pase, kote m twouve. Ou nan direksyon m nan tout wout mwen. Ou grave nan mwen, ou ret nan panse. Ou s on roman ke m etidye chak jou. Istwa damou m pap janm bliye. Mwen pap janm bliye. Le monde entier tande m se vre. M ap kenbe men w jouktan m ale. Ma dulcinée, se ou mwen vle. Pardonne-moi de trop t'aimer. Dal Junior. Ou konnen m rive lòt bò avanyè menn avèk Kenay. M pa jwenn djak lòt bò a. Ya. Gen de nèg sèlman m jwenn. Move chans pou nèg sa yo, lè yo machandiz nan men yo, m anvayi yo, fanmi. Pran machandiz, boule machin nan, tout nèg yo ladan l. Vire bounda nou. Men m pa jwenn djak. Kounye a m konn kot misye ye men m ap voye w fè aktivite a mwen jodi a. Pa gen pwoblèm a sa. Lè w rive pa nan griyen dan. Se just mande kiyès ki djak la menm. Anvayi misye a katouch. Ok. San grate tèt. M deja la. E misye pwoblèm nan tande. Ok. But you know that hood street hot, boy, you know, ain't ringing out there, man. Ou pa konn ki moun ki bezwen w, men ou konprann? Ou toujou, fò toujou gen yon bagay sou ou, ou konprann? Hey, what it is, bro? Hey, damn. Which one of y'all is Jack? I'm Jack. What's up, Remy? Hi, what's up? What the hell you did that for? Oh, my God. No, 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 no. Chill, baby. Chill, baby girl. Hold on, hold on, girl. Hold on, hold on. All right. Get your ass down where you was. What? You got that? Man, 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 bitch, What the fuck? I told you, man. What I told you, man. Come on. I told you, man. I told you. Damn, money, what, man, what, man, man, what's up, man? Man, fuck. Man, fuck, man, fuck, man. You got killers, you got goons. I got niggas too. You got women, you got hoes. I got bitches too. Ban m rele w kounya paske m gen moun yo pou m, ban m rele w kounya. Yeah, ban m rele w kounya. Alright. Sa w genyen cheri, sa w genyen, sa w genyen man? Hi, honey. Hi baby. What happened? M te gen randevou 2 moun e 3 moun lè m rive. Sa k fèt? M rive deyò atè. M pa t gen lechwa. On bagay konsa li ye wi cheri. Non, non, san bagay non. Kaka. We left no witnesses. Bat bounda yo, tout moun non. Pa kisa? No witnesses. Prensip cheri. Ho ho! Yeah! That's what I'm talking about, man. M ap vini mwen. Pa konn afè m degaje nou ay mwen. Ok medam. Anben ok. We're gonna hit the mall. Hey. I need me a bikini so I can go to Hawaii. But I'm gonna go get the money from him. Patnè ki t ap pale avè w la, ki nèg li ye la? Patnè ki t ap pale avè m nan se kouzen m li ye. Antouka, ban m di w bagay. Anvan w vin devan pòt kay sa, fò w rele m anvan. Pou konnen si m la. Sa w ap di la? Pou m ap vin lakay madanm mwen, ou di konsa pou m rele w anvan. Sa w ap di m la? M konprann w ap vin lakay madanm nan. Èske lè bil vini ou konnen de madanm, de pa madanm? Ou apre 31 fin pase ou konnen ou gen madanm? Bon lè bil la vini ou mawon. Kiyès ki konn peye bil yo? Antouka sa w ap di m la m pa konn anyen. Bon kouzen w, bon kouzen w epi li wè m li kouri. Don't worry about de kouzen m toutan. Mwen di w konsa anvan w ap vin devan pòt kay mwen fò w rele m anvan. Gade sa, ou wè sa w ap di m nan, m pa konn anyen nan sa w ap di m. Ah! Ah! Tankou pou moun tankou m pral kriye, ou pa ka menm peye bil mwen pou mwen. Monchè yo vouzan pou ou. Ou wè, si se pa pou Bondye, ou wè nou toulede nou t ap eklate tèt. Fè l non! Fè l! Nou t ap eklate tèt. Ou panse ke moun ki fò fè l non! Bob! Gen la, gen la. Ah! Men sal men. Ah, Sa k fèt la? Kèt misye, misye, misye. Lavi patnè men. Sa w regle men? Depi maten m la patnè. Pa gen anyen non men. Machin sa pou ou? Monchè, machin sa, papa m fèk achte l. Men misye di m li ka ban mwen l, ou konprann? Oh, sa se yon Nissan? Non, sa yon ti Mazda. Oh, Mazda bon bagay wi papa. 4 silenn men. Ah, bon bagay men. 3 e mwa, ou konprann? Kouman w wè peyi a piti? Ah, m wè peyi a la men. So, a de bèl ti bagay, but jan m wè peyi a ye la men, pa gen lavi non. Ah, misye, misye bèl ti mekanisyen. Depi Ayiti li ap fè ti mekanik ey. Ah, bon konnen se sa m te fè Ayiti men. Ah, bon konnen se Bòs Franswa ki te fè m monchè. Se sèl sa nèg ta fè Ayiti. Ah, misye fò vre wi papa. Bon bagay, bon bagay misye, monchè. Sa w fè vandredi menn? Pou mwen m pa fè anyen men. So, Don Toto konn tcheke m, misye gen kèk jou m pa tande misye men. Ah Don Toto fò vre a misye papa, nèg sa yon danje wi misye ye. Se m piti m ap fè la, m gen kote m prale la m ap bon m ap bon ankò menn. W ap bay moun kou patnè, w ap bay moun kou. Ah monchè a, depi lontan. Ah bon konnen, e menm game over a. E menm piti fò nou wè yo. M ap rele w. Pa gen danje. W ap antre oubyen e sòti ou m ap sòti la? Non, m pa gen pwoblèm. Kote m ye m bon mwen menm. Ah, ou konnen. Kanpe la pitit, ban m zen. Ou menm ou pa mal non pitit. Fon ti vire mwen non pitit. Ou konnen, ou konnen se Miami e konsa ou nou fè. Wi pitit, sa k ap fèt menm? Lòt jou m al nan yon ti pak. M al pran yon ti bwè. Ou konnen vakabon t ap ban m pwoblèm. M just al nan yon ti pak bagay. M jwenn yon kongo. Kòman ou ye menm bo ti gason, m konnen ou pa frekante tenten. Bo ti gason. Ou wè tèt nèg lan, tèt li ap sòti la rive la. Pa di m. An menm jwenn yon lòt ankò. Men gwosè l. Oh, sa panse m pral frekante l, sa m gen pou m fè avè l. Nan do pran fanm nan nan men baz. Ki fanm sa? Ah monchè, fanm ou te ban m nimewo telefòn li an. Mwen k baw nimewo kounya m pran lanmou. Monchè, manmzèl sou piti kanpe a, kòmsi pa gen nèg se mwen sèl. E mwen menm, li pa fè m kòmsi m pa fè de kouzen non. Ok. Ya manmzèl ap mande m soti bay sa yo. M sot mennen yon kous bot nan ti kous bot. Nan yo nan kot m ap travay anwo a. Pase fanm nan ap met dlo sou mwen, si m al mennen lòt kote m pral depanse, lòt bò a m pa depanse. Ebyen li konnen m depanse anpil kòb ou konprann. Ebyen se menm bagay sa k te rive m nan. Lè w te ban m nimewo telefòn li an, m rele l. Premye fwa m rele l, li fèmen telefòn nan figi mwen. Kounye a m rele l ankò. Kounye a m al lakay li bagay konsa. M te mennen l soti. Ou konn ki kote l mennen m? Nan mall. Sa w fè nan mall? Oh, l al shopping pou ou? Pou mwen pito se te pou mwen. Al shopping pou li men. Ou konprann? E te gen kòb li? Non, mwen m fon ti depanse men. Ah, mwen wè lajan monchè, bon, sa m te di w? Monchè, m te di w non pa depanse lajan w pou sa. Sèlman fèt atansyon, nèg Miami se baz yo ye. Baz? Pou baz, se mwen menm ki baz. Ebyen kòman sa menm yo gen kòb? Ah, m ap kale tèt yo pitit. Fò gen game wi. Nèg Miami se sa yo mande menm. Se jwe game avè w, lè w pa sou jwe game, yo pa pran w pou anyen serye. Se pa sa m te sipoze depanse, m pa t ka pa depanse monchè. Kòman? Premye jou monchè, oblije men. Ou oblije. E pa bon pa m sot avè l tou, premye jou m sot avè l. Monchè, ou menm se yon nèg piti, ou ka depanse, ou pa vle di m. Monchè, ok. Si m te bezwen depanse, e pa ou m di w kote m ap travay la, m mennen. Monchè, m konnen w deja piti. Depi n piti nou, ah monchè, ou depanse, ou pa vle di m. Bon, sa m ap fè? M pral lakay frè. Pandan m ap soti, m ap rele w. Ok. Menm si w tande m pa pale, depi w tande telefòn nan sone, w wè se mwen ki rele w, pare. Ok. N ap fè kite kòken. Ah, ba yo bèl lanmou a pa. Sa k gen la Richie? Ba yo. Rezon ki fè m vin tcheke w la man. Chè, bagay yo pa dous non man. Sa k ap bay konsa, pale avè m non bòs. Chè, papa m ap ban m anpil pwoblèm lòt bò a man. Y ap ba w pwoblèm toujou? Se kounya m kòmanse pran pwoblèm monchè. Imajine w man, m nan yon kay man, chak jou leve, bagay sa yo m pa t konn, bagay sa yo pa t janm rive m Ayiti man. M nan yon kay, chak jou leve se lave, fè manje, lave asyèt man. Konprann? Bon m gen menm 3 jou m pa wè lepè a nan kay la la man. Se pa vre. E afè lekòl la, ou toujou ap frape a lekòl la oubyen? Lekòl, m oblije bay vag. Paske m pa gen chwa man. Lepè a ki te konn mennen m lekòl, misye m gen 3 jou m pa wè nan kay la man. M ap di w konsa man, paran ayisyen sa yo man, se konsa yo ye menm, èske w konprann? Retire w Ayiti, mennen w la, pa menm fè 2, 3 mwa, w konprann, nèg yo mete w deyò, èske w konprann? Epi timoun ki fèt isi a menm. Li yo konsidere kòm pitit. Egzakteman, yo trete l on lòt jan. Ou menm ki fèt Ayiti a patnè, yo trete w mal, m pa konn poukisa. Sitou pou paran ayisyen yo, tankou papa m, li just pran m, li mete m la, epi 2, 3 semèn, 2, 3 mwa, misye mete m deyò. Men ou sipoze degaje w man, fò w konn sa w ap fè man, fò w degaje w. Li gentan prèske 7 è man. M ap tcheke w. Al degaje w man. Alright. Prepare m la m al yon ti fèt la. Te m rele Bob. Gen lontan nou pa sòti la, te m rele misye. Ti misye ap sot avè m. Ey Bob, sa k gen la patnè pa m? Monchè, m rele w la menn pou n al yon ti fèt la. Ou sonje mennaj mwen an m t ap pale avè w, aswè a se fèt li. Monchè, gon pakèt bwason la patnè pa m, gon pakèt fanm, nou pral kraze fèt la. M rele w, ah monchè, ou pa bezwen okipe lepè a k ap pale anpil. Han? Gade, prepare w m ap vin chèche w konyela, èske w konprann? Prepare w met rad sou ou, m ap vin chèche w konyela. Ebyen pa gen pwoblèm bòs. Ti nèg la poko janm vini non Bondye. M pat janm panse te Bob ki te ka rive nan kondisyon sa non. Ayayay. sommes bloqués dans le milieu de la mer. C'est une grande différence entre nos canots et la terre. Il n'y a que moi et mes frères ici présents. À l'aide d'eux, nous lançons des cris imprévus à chaque instant. Mais personne de loin n'a pas entendu nos querelles. Nous chantons en ce moment-là pour faire appel à ton secours. Durant nos jours de peine, ça ne durait pour toujours. Personne ne peut nous supporter en ce moment. Tu es notre seul refuge d'adoration de notre cœur. Abòde la, papa. Bon swa al travay, wi. M pa sou, m pa bwè, m pa drink. Ou pa sou, ou pa bwè, ou pa drink, sa vle di se mwen menm ki sou a? A pa se Don Toto w ap swiv, bon m panse w t ap fè pi bon pase ui. M panse w t ap pi byen wi. Oh Bob, ou fè m wont pitit an wen. Ou bliye kote w soti, pa vre? Ayiti. M panse w t ap pi mye ke Don Toto. Sa vle di se Don Toto w ap swiv, pa vre? Oh Bob, pitit an wen, ou fè m wont. Ou fè m wont. Se dènye chans ke m ba ou. Next time ou fè sa ankò, m ap tou mete w deyò. Vakabon, m ap tou mete w deyò. Dènye chans m ba w. De la foi est une force pour ceux qui périssent. La parole de Dieu est une force pour ses missionnaires. Now you ain't met a bitch as bad as me. 'Cause when I get it down, boy, it's a catastrophe. I'm something like a MIA masterpiece. 'Cause I can make you say. Mwen wè, kounya ou fèk vini. Mwen konnen fò m al travay. Travay? Si m pa travay. Ou bèlè travay vre. Paske ou bezwen pou ban m kòb pou kay la. Cheri, pa semèn pase m ba w kòb kay sa? Pa bliye, ou rantre la ou fè sa w vle, so lè bil lan vini ou pa nan chouchou chouchou avè m. M konnen sa, m pa konn nan chouchou chouchou avè w. Sa k gen la bòs? Sa w ap fè nan zòn nan la? M pa konnen, ay mennaj mwen m te pase wè l. Mennaj? E madanm mwen wi pitit. Madanm? M pa konprann ou. Sa k ap pase la? Sa k pase la? Non, m tande mennaj, madanm, sa mete m alèz. Ou wè nou menm? Lè w wè nou sot Ayiti konsa, sistèm ayisyen still ret nan lide nou. Lè w wè, non, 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 pale mennaj, madanm. Nou pa konnen bò isi an pa gen bagay mennaj, madanm, se lajan k depanse. Cheri, sa w ap pale la, e kouzen m wi. Kouzen w? Wi, sa se kouzen m, m pa okipe w. Se kò w ki sote la. Kò w ki sote. Ou wè yon fanm tankou m kè m ka sote? Alo lave m modèl. Ah, whatever, bye. Se kè l ki sote, ou wè l kou la, se menm pale l pa ka pale. Ou wè kijan l ap tranble. Fanm Miami, man. Se sa mwen toujou di w. Fanm Miami se konsa yo ye. L ap, y ap kite. Sa se yon leson l ye. Li pa janm konnen, li pa janm konnen sa k t ap fèt la. Li pa janm konnen se de kouzen m te ye. Ale, piti. Jazz. Yes, brother. M ba w game mwen an, cheri. Ok. Bagay yo pa easy non man. M gon exchange yo mande m pou m fè la wi man. Ou konn se ou k ka regle sa pou mwen, pa vre? Wi. Men se ou menm ki pou al fè bagay sa, paske m pa gen lòt moun m fè konfyans pou fè bagay sa. Pa gen pwoblèm. Ou santi ou ka fè sa m bezwen an fè. Wi, m ka jere sa. Alright. Ou konnen se ou m kwè a wi. Ou ka fè sakrifis sa pou mwen. Ou wè sa? Sa moun ki vin devan w, ou konn sa pou w fè deja, right? M konnen. Kenay. Yo boss la. Kenay, ou pap ka ale fè anyen pou mwen kounya la menn. Ok. Paske ou konnen w cho deja, alright? Wi boss la. Jazz ou prale mwen avèk Lala. Ok. M fè nou konfyans paske m konn Kenay fè nou trè byen menn. Kenay, ou konn prensip deja. M bay ou l deja, right? Wi boss. M kwè nan nou. Pa blow m, pa ban m bagay ki pa bon menm. M pap pran l nan men nou. Ok fè sa m vle a n ap pase kòrèk san pwoblèm. Kenay. Kenay, w ap remèt li valiz lan. Se sa! M pa vle jwèt nan sa a ditou, man. Wi, boss la. Tell her, bro. You gotta be careful, 'cause them boys watching, you know what I'm saying? I will. Y ap veye nou deyò a. Be careful, sis. Ou mèt ale. That's right. Ou mèt fè l avè l. Swiv li, pazapa, man. Fò m veye l kanmenm. Pa gen pwoblèm, boss. Ou konprann sa m di w la? Wi, boss. Pale pou mwen. Ou ka fè, wi. Boss la. Ou konnen m pa fè moun sa yo konfyans, pa vre? You're right, babe. Sèl sè mwen fè konfyans sou beton an la. Okay, babe. I got this. You got this? Yeah. There you go, baby. M vle w swiv moun sa yo pou mwen, wi, baby. Okay, babe. See you later. Ou pa wè. Li pati wi. Wè. Menm kite asyèt pou li lave. Li pa lave asyèt. Li pa vacuum kay la, men tout bagay tèt anba. Oh Bondye. Ah boy. Ya. Hello, Lili, se mwen menm. Kòman w ye la? Ya. Ou konnen mwen vin nan kay la, m pa wè ti jenòm nan non. Kote li? Li bò kote w la? Ou pa wè l. Ok. Ou konnen se ou menm ki koz ki fè m pri nan lòbèy sa wi. E m pa t janm enterese pou m te voye chèche misye. Se ou menm ki te plis kole nan kò m. Men jounen jodi a, me ki rezilta m jwenn nan sa m fè a. Kounye a m nan chemen pou m fè tout kalite maladi. Li te pwomèt mwen li ta pral legliz ansanm avè m, li pa janm ale. Ya. Yeah, se ou menm! Se ou menm! E m pa negosye. Jodi a e dènye jou. M ap mete l deyò. Bye! Bye! Fè bagay yo a, fò n fè yo men. Ah, monchè! Fò w ban m chèk men, m pa konn kilè w ap ban m chèk ankò. Demen si Dye vle, bon konnen nou gen bagay pou n regle. M ap ba w chèk demen si Dye vle. Medam yo, ah, medam yo bon bagay nèt. Oh, baz! Sak Miami an, piti, mesye. Sak Miami an, piti. Monchè, gen bagay la men, ann antre men, fò. Monchè, m pa ap antre, bon, m konnen m gen bagay pou m regle ak Lepè a pa la men, misye legliz nan moman sa men, ann ale men. Lepè a pa la? Non, lepè a pa la. Ann al gaye kay la. Yo! E pou w rete, ou mèt ale avè l wi. Alò se la pou w wè gon biznis la, pa vre? Ok pitan wè. Non pa, se lòt bò a m te ansanm avè l wi papa. E vre? Fout mete w deyò, ale. Papa please. Sòti. Mete w deyò sanzave. M pa t voye chache w isi pou sa. Ale, an ou vin isi ou vin pou tchwe m. Ou vin pou tchwe m. Ou pap ka tchwe m pitan. Papa please, ban m yon dènye chans non. Hey! Sòti! Ale! Ale! Lavi m s on konba, m ap viv kon sòlda. E mwen te kwè yon jou kanmenm m ap pote laviktwa. M ap remèsye Djadja, nan li m gen lafwa. Paske m konnen se li menm ki gen tout pouvwa. Lavi m s on konba. Kiyès k ap rele m la? Ti Bob. Yo, kouzen, sa k gen la? Ah monchè, nèg nan pwoblèm la wi patnè men, kibò w ye la? Kisa? Lepè a mete w deyò? Oh, damn, man. Monchè, m pa ka retounen vin chèche w la non, man. Ou konn pandan m sot kouri la, man, machin nan an pàn nan men m la wi, man. Yeah, machin nan an pàn la wi, patnè. Ou konn sa k pase, man, m te rele moun Torin yo, granmoun, m wè moun yo sou lin nan, m ap rele w back, ok? Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rele w back. Ala pa kontan w tande tenten mesye. Yo met misye deyò kounye a misye ap rele pou m vin chèche l. Ebyen non peyi a, sa vle di mwen sèl, se mwen sèl ki te pou pran nan kou a? Ala tenten. Lavi Miami, w ap konn jòj. Devwa m nan lari a. Imilyasyon mèt ban m plizyè son m pap janm sispann. Kenbe dignite m mete l pi wo m gen kouraj pou m tann. E m pa pran anyen pou fun, mwen ba yon san chan. Sa ke m konprann yon jou tout bagay gen pou done. M mèt fè 10 000 jou konba m ap rive nan yon segonn. Si yon jou m ta bese lè bra konnen pou m di m pa ezite. Toutan m egziste. Yeah. Who's this? Oh, ok. MC Bob, sa k ap fèt, gason? Bon, pa m pa tande w menm. Depi dènyèman ou fin vini la, ou di m w ap rele m ankò. Sa k genyen? Oh, oh. Depi kilè sa? Oh, lankèt. Erè grav wi, frè m. Non, kèlkeswa rezon an, kèlkeswa sa k genyen an, pito w te rele m. Bob, m pale avè w a maintes reprises, m di w pa janm kite w rive nan desizyon sa a. Di m sa w ap fè, oubyen pita, oubyen demen si Dye vle, kòm demen se wikenn, donk nou ka pran randevou yon kote, paske fòk nou pale. M pa ka kite w avèk desizyon sa a konsa, paske l p ap bon pou ou non, w ap soufri anpil wi. Ebyen rele m pita, rele m vè lè 5 è, 6 è. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Gade, kenbe tèt ou frèt wi frè mwen. Ebyen oke. M ap tann apèl ou. Dakò. Bye. Che, sa k pase Bob la, en? Ki vye desizyon misye al pran la? Misye foure tèt li nan tout sa k pa bon nèt wi la. Kolangyèt. Lavi m s on konba, m ap viv kon sòlda. E mwen te kwè yon jou kanmenm m ap pote laviktwa. M ap remèsye Jaja, nan li m gen lafwa. Paske m konnen se li menm ki gen tout pouvwa. Lavi m s on konba, m ap viv kon sòlda. E mwen te kwè yon jou kanmenm m ap pote laviktwa. M ap remèsye Jaja, nan li m gen lafwa. Paske m konnen se li menm ki gen tout pouvwa. Aprè manman m te fin pouse m, li ban m mizik kòm zam pou trase vi m e eksprime m devan pwoblèm ou dram. Dèfwa m konn ap mande èske lavi m s on gè mondyal, paske m bouke kanpe devan obstak, traka mantal. Siksè pa m sou tè sa a barikade, mizè pa m sou wè sa a m ap afwonte. Egzistans mwen an pwoton fi ki p ap janm amè, rezistans mwen se yon fizi ki p ap janm atè. Sou wout pou m reyisi a, m wè l anfas mwen. Pou m rive nan chemen beni sa fò m moutre odas mwen. Tout sa m bezwen pa plis ke opòtinite, e se sèl mwayen m konnen pou rèv mwen kapab reyalize. Lavi m s on konba, m ap viv kon sòlda. E mwen te kwè yon jou kanmenm m ap pote laviktwa. M ap remèsye Jaja, nan li m gen lafwa. Paske m konnen se li menm ki gen tout pouvwa. Lavi m s on konba, m ap viv kon sòlda. E mwen te kwè yon jou kanmenm m ap pote laviktwa. M ap remèsye Jaja, nan li m gen lafwa. Paske m konnen se li menm ki gen tout pouvwa. M ap fight bat nay pou m retire tout kwa sou do m. E m plis use may pou m pentire viktwa sou po m. Chak ane ki prete m pran yon grad nan lavi a. Si w wè m pa mache prete paske m konn devwa m nan lari a. Imilyasyon mèt ban m plizyè son m p ap janm sispann. Kenbe dignite m mete l pi wo m gen kouraj pou m tann. E m pa pran anyen pou fun, mwen ba yon san chan. Sa ke m konprann yon jou tout bagay gen pou done. M mèt fè 10 000 jou konba m ap rive nan yon segonn. Si yon jou m ta bese lè bra konnen pou mwen se lafen dimonn. M pa ezite, toutan m egziste. M ap fè fas kare a tout sa ke m rankontre. Lavi m s on konba, m ap viv kon sòlda. E mwen te kwè yon jou kanmenm m ap pote laviktwa. M ap remèsye Jaja, nan li m gen lafwa. Paske m konnen se li menm ki gen tout pouvwa. Lavi m s on konba. Kena, man. Bòs la. Bon Tizo bro, man. Tizo, wi? Yeah, Tizo bro. Misye pran fè ki pou mwen, man. Tizo ki fè bagay sa? Tizo, patnè. E sa fini deja. Mete w atè, man. Paske m pa gen tan m pèdi avè w non, patnè. Ou pral degaje w pou mèt Jean Jacques, man. Mete nèg sa w atè pou l bay mwen nonm mwen. Pwoblèm bòs la, ou konn kiyès mwen ye, men m toujou pare, bòs la. M nan litèl la, wi. Lòt bò a la. Men al fè misyon an, epi fin fè misyon pou jwenn mwen. Foreign after they made yours. And they ain't gon' stop just 'cause you got a heater now. And by the way, that bitch you just hit, I already beat her down. I been had those kicks and I been had those jeans. You look like me 2 years ago. What the fuck you mean? Why you can't chill and just be bragging all the time? Tell the truth, at least these niggas just be lying half the time. You got cars, you got dubs. Well, I hope you happy, dude. I hate to have to tell you like this, I got that shit too. You got killers, you got goons. I got niggas too. You got women, you got hoes. I got bitches too. You got choppers, you got guns. I got pistols too. What you got in your trunk, my nigga, show it to me. You already got punched in the mouth, I think you owe it to me. Always bumping your gums gon' get you fucked up. You probably only got that shit because you lucked up. Like I ain't got the same thing. What you thinking? I'm lame or something? Kwè, m kwè, m kwè nan nou, man. M kwè nan nou, man. Bagay yo fèt, man. Bagay yo fèt, bòs la. Sa pase, kòman bagay yo pase? Te gen yon pakèt nèg lòt bò a, m pa t vle pou nèg al di m netwaye yo, bòs la. Nou pa vle moun al di sa yo te wè a. Inosan peye pou koupab. Ou fè kè m kontan, wi, man. Netwayaj, bòs la. Tout moun, yo clean lakou a. Byen ansanm. Yeah. Manje kòb mwen. M pa manje kòb mwen non. Pa manje lajan Chango. Non, m ap peye sa. Ou konprann? Wow, man. Ou menm mare nan je non la. Kounya kè m kontan, ou konprann? La m ka sèvi avè w, bòs. E bon bagay. Mèsi anpil. E bon bagay, man. Kenay. Bòs la. Sa bon bòs la. M kontan anpil wi patnè. Bon sèvis wi. Bon bagay. Kounya nou fè pa yo. Bon sèvis. Bon de tout fason demen se yo pou m bay pwoblèm nan men. M te di misye se li pou ale pou mwen, men li pap kapab. M ap jere. Ou ka fè sa? M ap jere. Non mwen pa pral fè li. M ap voye misye al fè l pito wi. Ou konnen mwen k fè l pa gen pwoblèm. Non pa gen pwoblèm non bòs mwen nan bon ba yo vin kote m nan. Sa pou plis kòb pase w, ou pap travay demen se non. Oh, se konsa ba yo. Ah, pa gen pwoblèm frè m. Pa planifye mesye. Wi bòs la. Alright. Bon kòb ki te lage nan mwen avan la. Men nou la monchè ou konnen lè m ap netwaye granmoun yo m netwaye. God damn. Genlè paske misye wè ou menm ki bay pi bon sèvis yo men. Lè m ap netwaye m byen netwaye, m a jwe gason. God damn. Sa se mwen sa men, sa se misye pi byen sèvi avè w ke mwen men. Chwen tifi m t ap pale avè w avan yè a menm, tifi m te rankontre a. Yeah, yeah, yeah. Manmzèl pa gen ni manman, li pa gen ni papa. Sa yo di men. E manmzèl gen bil k ap vini men. E se mwen ki sou pwojè sa yo. Manmzèl renmen m anpil, m p ap ba w manti men love. E fò m ede manmzèl kanmenm. Sa w fè menm? Yo, I gotta do something, I ain't gonna lie, dog. Dog, ou konnen patnè mwen ye men, kòb bòs la te ban mwen an, m gentan mete l down sou yon machin, dog, ou konprann? M t ap lage l nan men w, dog. Ou konnen si w te gen bagay yo, m p ap ba w manti, ou t ap sèvi avè m, but I gotta do something, man. Fò m fè yon jan, men, paske mwen ki pou ede l, m pa ka kite manmzèl fè bagay ki sal, men fò m fouye men m nan sa m fè yon bagay kanmenm, kwè. An men m ale, men. Rele m, men. Pa gen pwoblèm. Alright, m ap. Konsa. M al nan travay ou konbyen fwa yo di m ou pa la. Gen 4 mwa wi. Epi chak fwa ou rele m nan telefòn ou di w ap travay. Poukisa w ap ban m manti? Men cheri ou konnen se nan vakans mwen ye pa vre? Vakans? Isi pou konbyen tan yo bay vakans cheri? Ou gen plis ke 4 mwa wi ou nan vakans sa? Isi se pou yon mwa yo bay vakans wi. Hey! Sanble w gon bagay ou pa di m wi. Chak fwa m toujou di w sa pou al lekòl epi pou al travay. Bon ok, si w p ap travay, ou jwenn lajan ou ede m. Kote w jwenn lajan sa yo? W ap vann dwòg Bob? Cheri nan kou a menm w bèl jodi an. Ah m pa nan pale de bèl, si depi w bèl la ou konnen se yon fanm ki bèl, mwen ye chak jou m bèl. M ap pale ki kote w rete, èske w p ap travay? Yeah, m toujou ap travay la. Sa fè m mal man. Oh, tann yon moman ok. Hello? Yeah. Yeah, boss. Yeah, m pa lwen non. Epi ok, m pral take care sa, ok? Epi ok, pa gen pwoblèm. Cheri, fò m ale. Fò w ale ki kote? Ki bòs sa boo? Yon patnè m gen yon bagay m ap fè pou li la. Pa gen de twa bòs. Bòs nan syèl la, e bòs kote w ap travay la. Sèl bagay, pa kite zanmi k ap mete w devan. Sonje w vin isi, se pou w al lekòl, papa w pa kanpe ansanm avè w ankò, se sèl mwen sèl, ou ban m vag, se lè w vle w rele m, e w ap ban m manti. Konbyen fwa m di w mèt mete w alèz avè w, mèt di m tou sa w vle? Anyway, m ap vin lakay ou pou nou pale. W ap pale avè m? Yeah. M pa ka tann paske bagay sa yo ban m anpil pwoblèm. He didn't give you the money? This nigga didn't give me shit. He didn't give you nothing? No. What's his... Are you serious? What the fuck kind of shit is that? Yeah. We need to do something. Fuck that nigga. Before they kill me, I'm gonna kill him. Fuck that shit. I don't play that shit. I'm not gonna die for no pussy motherfucker. So we need to go do this shit. All right, listen. All right, you know where he live at, right? 'Cause I don't know. Let's go. Let's go. You wanna go to his house? Listen. All right. So here, hold this. I'm gonna go get some more guns. We down for this shit. Wait, hold on. Don't open the door. Who is it? It's Bob. What's the code? 3215. Oh, all right. Hey, what's up? What's up? There's somebody outside. Hey, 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 hold on, hold on. Fuck you going? I want to see your boss. Oh, you going? Boss gonna come right now. I'm working with him. He's gonna come right now. All right. All right? But be careful. Hey, be careful with what? Calm down. Boss. All right. What's good? Everything good. Ka fè w byen, ka fè w bon kounya la. Right? Alright, boss. Mèkredi ban m check. Alright. Ok? Hey, what's up, Bob? It's Jazz. Yeah, se boss lan. Yeah, m te anvi fè yon ti pale avè w pita. Si l posib. Wi. Non, m gen yon pak tou pre lakay la. Anben, ok. A plus tard. Ok, bye. Pou rezon k fè m te byen pale avè w, m wè yon jèn gason tankou w, m wè nan yon restoran w ap travay, poukisa? Pou byen di w, m sot Ayiti sou 2 mwa, papa m mete m deyò lakay li, ou konprann? Se nan lari m t ap dòmi. Se yon bon zanmi m wi ki fè m jwenn djòb sa a menm. Men sou 2 mwa papa w mete w deyò, ou fè yon bagay ki pa bon? Pou byen, pou 2 mwa m gen nan peyi, kisa w panse m ka fè ki mal jis pou papa m ta rive mete m deyò? Men pou ki rezon yo mete w deyò? Ou konnen paran ayisyen sa yo, depi w sot Ayiti, m wè yo plis bay timoun ki fèt isi yo plis respè ke timoun ki sot Ayiti. Bon, m pa konnen poukisa, mwen just vini, mete m deyò sou 2 mwa, m pa, I don't know. Bon, e travay la avèk bòs lan, kòman sa pase? Ou renmen l? Non, m pa rayi l non. M ap fè plis lajan. Plis lajan. Yeah. Bon, m te bezwen di w yon lòt bagay ankò. M renmen w, m pa rayi w non. Sa gen yon fanm? Non, m pa gen fi non mwen. Kòman fè se mwen pou ta renmen, ou gen frè ou milyonè, gen plizyè moun ap travay avè l, epi mwen m just come fèk vin nan yon peyi se mwen pou ta renmen. Nan lanmou pa gen bagay sa yo. Kisa w panse? Non, m pa gen pwoblèm. M pa rayi w tou mwen. Nèg ye mesye, sa kap fèt la, sa kap fèt la? Poze, fèl poze. Sa konn nou vin sou konsa. Gade eta misye, gade kòl la. Ou bay nèg la lanmède, m konnen wap chante ou menm. Ah, ou konnen se konsa m ye piti. Enben, pran son pou ka rive pase gen biznis wi. Poze son, poze son, poze son. Ok man. Ou konnen se mizik nou fè ba yo. Enben, banm yon flow pou m wè sa m ka fè pou ou man. Ou konsa gwosè vant misye, misye ka rape? Non, misye ka chante pase li bèl vwa. M pa sal misye. Sal misye. Misye lèm gwo vant. Nèg sa kap travay avèw la e de moun sal. M pa sal yo a kaka. Sa w ka fè ale non. Gade eta w. Ou son bon vye blan mizè. Gade eta w. Gade nèg kap rap ti piti avan w rive sou nou fòk di w ki bò n sòti. Pa kouri sou nou kote n sòti a nou te bon nèg. Yeah Yo gad vant ou, ou bezwen pou fè anpil jip men lè m gade w mwen wè tèt ou pi mal pase yon mounda elefan kè m fè m mal pou ou pou m Ah! Mesye eskize m, eskize m, eskize m, eskize m. Nou konnen se isi m fèt, m pa konprann da elefan. Se yon fòk jan kiyès m ye. Si w ka bòs kounye a mwen twò bòs. Pa okipe nou bann vòlè bann kokorat azèl. Ti peyi ki pran lapèl pa pran li kenbèl. Si w wè m ou pa wè m ou frè m. Pa se karaktè m. Damn! Oh my God. Hey cheri, kòman ye la? Nèg anfòm. Ey cheri ou sonje bagay lan m te mande w lan? Ah manman m fèk rele m la talè an la, so li gen bezwen l wi, so m pa konnen sa w ka fè pou mwen. Yeah, li sou mwen la wi. Oh se vre? M nan plaza, w vle vin met mwen la? Ebyen ok, m ap vin sou ou kounya ok. Ok mèsi. Alright, tann mwen la m ap vin sou ou nan 2 minit. Ebyen ok. Ok. Yo, mwen se nèg Senlwi nego, mwen sòti Senlwi e mwen grandi Senlwi nego, mwen pa pè mouri, mwen pa janm fè zanmi pou mete m nan lari. MC Bob bay medam yo lapipi depi m ap vini, tout medam y ap ri paske mwen gen bon jan e mwen gen lajan, yo toujou fout panse m ape vin depanse, medam yo byen kanpe e m ape byen vire pouki pou m pa depanse. Depi m debake nan Senlwi nèg lokal an danje. Tout fanm yo ape tcheke m paske m ape byen vire. Bèl machin m ape woule. Depi yo wè m ap parèt yo toujou kanpe pou yo rete m. Mwen se nèg Senlwi, mwen soti Senlwi e mwen grandi Senlwi. Konnen m pa pè mò pa konnen m. Mwen se nèg Senlwi, mwen soti Senlwi e mwen grandi Senlwi. Konnen m pa pè mò pa konnen m. Mwen se nèg Senlwi. Mwen soti Senlwi e mwen grandi Senlwi. Konnen m pa pè mò pa konnen m. Mwen se nèg Senlwi. Mwen soti Senlwi e mwen grandi Senlwi. Konnen m pa pè mouri. Yo, manman m gen 3 pitit gason se mwen ki premye. Vin atake m nego m ap fout moutre w kisa m peze. Non mwen se MC Bob, touye moun se pwofesyon m. Dezyèm nan rele Madly, nèg sa pa fout pè prizon. Twazyèm nan rele. Seri de chanjman k ap fèt la, m wè son dal bleng bleng ki vini la. Ah, ou konn bagay yo ap chanje sou ou, hein. Ki sa k pase menm? Ki jan w fè fre konsa menm? Fò pale bagay yo a nèg yo menm. Ah, monchè gason, gason, se yon fanm k ap fè bagay yo a. Oh, fanm wi. Monchè, m jwenn manmzèl patnè. M pa renmen manmzèl, m ap manje kòb li, ou konprann. Fò fè atansyon pa kole nan gòj ou tou. Gen tout bagay sa. Ou pa renmen l, w ap manje lajan, pa vre? Fè atansyon. Ay, si kole nan kòhèd ou, l ap kole pou bon, wi. A se ma, a mwen, monchè, pa bagay konsa, non. Sèlman mwen, sèlman mwen, sa m ka di, depi yon nèg pa renmen yon fanm, pa manje kòb li. Epi, bon, si fanm nan renmen w li menm? Non, nenpòt kòb ou manje, w ap peye l kanmenm. Wi. A, mwen sa m p ap peye l, an. A, sa m ap. What's up, babe? So cute, man. You're so beautiful, babe. Thank you. Wow, come on. Sa gen la? Ah, w ap serye, non? Dat m ap tann ou. You look so cute. Ou pa mal non, cheri. Wow, you so beautiful today, huh? Oh, thank you. Cheri, mete w alèz, kay pou ou, ou konprann? Ah, ok. Kay new kay la, ou konprann? E sa, mwen mennen tout bagay new kounye a ou menm. Ah, oblije. So, ou p ap bwè anyen? Ah, yon ti kras, pa anpil. Yon ti ji m genyen. Yeah, mwen. Bon, nou pa gen kafe jodi a, non? Yon jan tatou, li pa nan lè kafe. Alright. So, ou gen tout bagay nou te pale a? Yeah, cheri, m gen yo, wi. Ok. Ki movie ou gen la? Ah, ou konnen ti movie ayisyen m gen kèk. Sa bon. Ooh, that's too much. Ah, I don't know. Bring some. Thank you, baby. Oh, thanks. So, sa k ap regle menm? Ah. Bagay serye non, man. Se sa k ap fèt. Nou chita bò kote, nou chita lwen. Ah, cheri, ou konnen. Pa fè bagay konsa, monchè. Yo pral mete m deyò nan kay la, wi. Mete w deyò? Yeah, dam kay sa ban m anpil pwoblèm, ap meprize m. Ou konn lè w p ap travay, pitit. Konbyen kòb ou dwe sou kay sa la menm? M pa menm ka repete menm. Ok, m al chache kòb la pou ou, ok? Telefòn ou ap sone wi cheri. Ok, kiyès sa? Hello? Hello? Hi, may I speak to Bob? Hello? M gen bagay la pou ou wi, m ap tann ou wi. M ap rele w lè m fini, ok? Ebyen m ap tann ou. Anben dakò. Alright, no problem. By the way man, so, that's the money. Peye rent lan, and then so, si w manke kèk ti bagay, just fè m konnen, so. You really have the money, baby? No problem. Oh, that's so sweet. Anyway, I have to go, man, so. Oh! I'm gonna call you later, okay? Yeah. So, sonje, ou poko ban m anyen tou mwen menm. Ah, pa okipe w. Ah, e pa sa. Nan semèn nan, cheri, pa okipe w. Lajan ap depanse. Non, nan semèn nan. Yeah, be okay. I got you, okay, boo? Alright, no problem. Alright, drive safe, okay? Alright, baby. Mwen bèl wi aswè a la. Ade talè m nan wout la, men. Machin mwen te an pàn, man. Yeah. Yeah, sa va fèt, man. Wi. Ah, ou konnen, se lajan m ap tann ou, paske yo gentan rele m al chache bagay yo, wi. Se vre? Yeah. Men, tann mwen. Ou vle m ede w, cheri? Yeah, ede m. Ah, m ka ede w menm. Ah, ou konn bagay sa lwen, wi. Ah, m konnen. Oh! Ah! Sa lou, wi. Hey, gade men, e si frè w la konn tout bagay sa yo? Li p ap konnen. Ou si sa, cheri? Li p ap konnen. Gen twòp moun k ap travay avè l. Gen twòp, men se ou menm ki responsab ki pa fè l menm. Se mwen ki ba l, pa vre? Yeah, but men m pa ta vle pou sa ta vin yon pwoblèm pou ou. Li pa yon pwoblèm. Ou si sa? You know I love you, men m pa ta vle pèdi w, cheri. M konnen. Ah, man. Se malè. Pa vre? M ap rele w pita. Ou kwè sa? M konn se mwen k pou fè w dòmi. Pa fè m sa ankò. Rele m. Alright. Got killers, you got goons. I got niggas too. You got women, you got hoes. I got bitches too. You got choppers, you got guns. I got pistols too. You got money, you got dough. I got that shit too. Mesye, sa gen la, mesye? Poze la, chèf la. Se yon enfòmasyon m ap mande nou la, wi, man. Yeah, yeah, nou ka ede w, man. Men apa mesye, m tande yon bay fèt nan zòn nan, se nou menm k ap mache pale, man. Look, man. Got killers, you got goons. I got niggas too. You got women, you got hoes. I got bitches too. You got choppers, you got choppers, you got guns. I got pistols too. You got money, you got. M pa konprann anyen menn. Dat sa misye pran tout tan sa pou l vin la, m ap tann misye bèbè depi tann dat m ap tann misye m pa jwenn misye. Monchè kote misye menn? Mwen te tande l vini deja. Ah monchè. Ou ka rele misye pou mwen menn? Dat sa misye pa janm parèt, rele misye pou mwen menn. You can't be me. Why you tryna be me? You can't be me. Kilè l vin la deja menn? Kiyès sa? Sa nou la fè, kòman nou ye? M la wi men. Se pa jodi a m ap tann ou la, w pa janm chache m fè w. Monchè m bezwen w anpil papa. Ou gon aksyon pou fè pou mwen la, gon patnè la m bezwen kraze m. A monchè wè ki jan m viv monchè, e pa m fè bagay yo. M gen nèg sa pou kraze m mwen. Èske ou wè? Sa ki misye 125 la wi menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non men. Pwoblèm non bòs la. W ap just. Ok. Se pa misye mwen. Ok. Is this the guy are you looking for? Yeah, that's him right there. And you said his name is K9? Yeah, he named K9. What he's driving? A black car? No, he's not driving a black car. He's driving a Jeep, a Sequoia. Oh, yeah, yeah, I remember that car. Yeah, I remember that car. Yeah. We saw that car before. Yeah. So you said he's at that house over there? Yeah, he's at the house. I saw him going in there. All right, so he might leave with something and then we'll be outside waiting for him. Best thing to do is to have an unmarked car, a marked police vehicle come and stop him. All right. And then we're gonna get. Yeah. We'll get him today, man. Yeah, man. Damn, that was nice. All right, man. Yo, cuz, where you at? Yeah, man. Fool supposed to come through and bring me to work, man. Yeah, man. You know, I'm chilling, though. Oh, hit the food right now, I'm hit you back. Yeah. Who this is? Who? Who sent you? Who here with you, bro? Alright. Good. Alright. What came down there? Alright, that boy come today. The boss sent me today. Oh, I ain't never seen you before. I just I run you with a little though. Yeah? Yeah. What you got for me though? That boy, the boss sent me give me this so I can get some money for him though. Alright, let me see what you got. I see it's all over you though. Alright, you know, I'm gonna go get the cash. Right here. Yeah, be right here, fool. I'll be right back. Damn, fool. Yo, don't kill me, cuz. I met you before, eh? Alright, so this is the report about you and Al Capone. You know him, right? What's your name? K9. K9? No, I'm asking for your real name. Jason. Jason what? Jason Johnson. Johnson. Johnson is your family name? Yeah. All right, Mr. Johnson, you know what you're here for today, right? And you don't have to talk to me if you don't feel like to do so, you understand? Yes, sir. All right. You have the right to remain silent. Anything you said to me can use against you in the court of law. Okay. You have the right to have an attorney represent you. If you don't feel like talking to me, you can stop the interviewing at any time. Yes, sir. You understand that? Yes, sir. This is the waiver. Sign it here for me. Where is Al Capone? I don't know where he's at. I'm locked up. He outside. If I get out, maybe I'll find out where he at. Like, you K9, the other one is K7? I don't know. Don't be stupid. K7. You tell me, they're your friend, they're your buddy. Click. We Oh, can you put that video down a little bit for me? We just hang around. I don't have no gang. I'm not in a gang. Let me tell you what happened now. Don't be fucking stupid now. All right? I'm being real with No, you. don't be fucking stupid. I'm trying to be straight with you right now. I understand I'm gonna that. cut you a freaking deal. It's either you take it or I send your ass to prison for 35 years. Don't be stupid now. What you talking about? What I'm talking about? What kind of deal? Give me Al Capone. So now you want me to snitch? No, no, listen, listen. You that stupid? You want to take 35 years in prison instead of giving that freaking guys who's all over killing in Miami, in Florida, everywhere. But I can't tell you anything I don't know, officer. You just telling me that, okay. But I'm You here. just, I'm here. you admitted that you talked to him on the phone, Yeah, right? I talked to him on the phone. I don't know where So he's at. You don't know where he's at. That's gonna be the deal. I give you 5 years probation. Just give me Al Capone. I wanna see my lawyer, man. I got a lawyer, man. Oh, you want a lawyer I now? wanna make that phone call. Yeah, I wanna call my lawyer. 'Cause all these charges, I don't know. That's too. I don't know what you're talking about, officer. I will stop the interviewing here. Yeah, Let me I tell you want my just phone one, call. let me tell you one last thing. I give you about 24 hours to think about it. After that, I'm not gonna talk to you about it. Man, I wanna see my I'm gonna lawyer. send your ass to prison for 35 years. Or you give me Al Capone. No, I want You have 24 hours to think about it. Officer, take his ass to jail. I wanna see my lawyer, man. I'm gonna deal with you one day, man. You can't be me. Why you tryna be me? You can't be me. Stop trying to be me. 24/7 I hustle, no time to sleep. I stay on the grind when it's time to get that money. Money make the world go around. Just picture me in it. I'ma get mine. He gon' get his. She gon' get hers, but not like me. 'Cause I'ma get it one way or the other. I determined not to fail, only time will tell. Just get it how you live. Play your part and stay smart. M pa renmen okenn chanèl nan televizyon la non baby. Bon, e nou k gen kontwòl la nan men nou la, bagay yo bon nan men nou la. Real ass nigga, won't change for a nigga. Hey, I'm just me. Won't change for a bitch. Money couldn't make me switch. I'm just me. And that what it is. Ti machin sa, m ap tcheke l pou ou wi. Ah, ban m 2 semèn avè sa m ap voye w fre. Bon, nan bon zenzen. Ou konprann? Ou konn kòman nou fè l. Tèt chaje. Ah, m tande yon moun nan pòt la la, tann mwen, m ap rele w ba, m ap rele w ba, m ap rele w ba. Ki moun sa? K9. Oh, patnè pa m nan lage. Tèt chaje. Yo, sa k ap fèt la, Kozo? Kòman bagay yo ye? Nèg la ou konnen. Fè bagay yo, man. Kot aktivite m yo menm? Bòs, koute, ou konn ki pwoblèm ki pase, lè nou fin fè bagay yo, e m gen ka pa polis. E koute, koute, m ap ba w bagay la kòman l ye wi. M pa gen de twa bagay m bezwen konnen. Kot bagay yo? Kote Non, koute, koute, ban m koute, ban m di w. Se pa fòt mwen. Nou pa vin pale, kot bagay yo? Ou tonbe nan move, ou tonbe nan move nan kounya. Ban m. Bòs, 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 koute, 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 ou pa ka fè bagay konsa, ou pa ka fè bagay konsa, bòs, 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 koute, koute, bòs, koute, koute, bòs, bòs, non, bòs, bòs, nou gon fason ka jere bòs sa. Nou gon fason ka jere bòs sa. E sa, e lè w manje lajan chango fò w peye chango ti patnè. Ou pa konn sa? Pa ranse ak Al Capone nan vil la. What the fuck, yo, ann ale mesye. Kidnapè. Moun siveye afè moun. Ranse ak moun, man. Shit. Konn manmi an chita devan. Ti manmi an devan. Li pa konn mèd. Ann ale. Tout ba ou sou ou, man. Sa w genyen? Ki pwoblèm misye gen la? M anfòm wi, bòs. Ou koupe a menm. M anfòm, bòs. Ki pwoblèm ou? Non, m anfòm, bòs. Pa gen pwoblèm. Hey. Apa depi nan 3 jou m pa tande w, ou pa rele m. Yeah, depi lè m fin ba w lajan m pa tande w. Menm yon kòl ou ta ban mwen? M sa ka fèt konsa. M pa pral ba, m pa pral ba, m pa pral ba. Kòman ye la? M la wi. Kòman w la? M wè kè w pa kontan? Konsa w gaspiye kòb la menm. Ou konn konbyen tan m fè ap tiye moun pou lajan sa? M konnen. Ou konnen m te gen yon ti pwoblèm. Lajan sa w gaspiye ou konn se vi nou li te ye. Ou konn ki sakrifis ou fè pou m fè kòb sa. Gaspiye l nan yon sèl jou aprè. Konnen fò m ta son egzanp sou nou tout. Menm si se te ou menm. Manje kòb mwen, mwen pa tout moun. Yo, yo, what's up? Oh, what the fuck, oh, mesye? Fuck! Hello? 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 Who's this? Hello? It's hard to explain, but it's easy to show. It's hard to survive, but it's easy to go. It's hard to come up, but it's easy being broke. It's hard to get a job, but it's easy selling dope. And I survived as a kid. I gave a damn about the Bible. My family put me in church, but I was skipping all the lessons. I gotta get to work. I'm losing all my blessings for stealing all these purses. I did it all, from the bad to worse. Serving all the bases, putting niggas in the hearse. I think I'm cursed for everybody I done hurt. Can it get worse? Life of Jetta getting murked. Is it worth it? It ain't no job for me. So I'ma. Isi Ozetazini, kèlkeswa sa w fè a, se li ou wè. Ou fè byen, se byen w ap wè. Ou fè mal, se mal w ap wè. Ki pwoblèm misye gen la? M anfòm wi bòs. Ou koupe a menm. M anfòm bòs. Ki pwoblèm ou? Non, m anfòm. Pa reta, man. Ann ale, m ap tann ou deyò a la, man. Yeah. M pa menm renmen zòn sa la, man, ok? Men ok. Yo! Sa yo nan men w menm. Sa k ap fèt la? Depi avan yo gen yon bagay pou di m menn. Sa w genyen menn? Ah, monchè men, m te rele w vrèman vre men, m konnen men gen yon pwoblèm, men yon bagay k ap boulvèse m men. Sa w genyen? Sa k mwen, ou ka di m nenpòt sa w genyen monchè. Sou aktivite nou te fè lòt rejyon an men. Depi lè nou te fin lage patnè atè a men. Monchè, ou konnen mwen m pa abitye nan bagay sa yo men. Bagay sa ban m anpil pwoblèm patnè men, m pa ka dòmi, m pa ka manje men. E konsa nou viv bò isi a, nou deja dou men, but shit man. Jan bagay yo la, sanble m ap bay vag, but men m pa wè ki fason m te kay di bòs sa. Sa ou konn mwen avè w nou alèz men, m panse ou ka pale a misye pou mwen men. Yo, ou konnen bòs la se yon nèg tchak li ye man, shit man. E patnè m ou ye, m pap antre nan afè nou man. But shit man, se ou menm ki pou di l pou kont ou man. Paske misye renmen fason anpil wi man. Imajine w m vin isi patnè man. M pa t vini pou nan zak sa yo, m te vini pou m al lekòl, chache yon edikasyon man. M te ka viv man, but m pa t nan vin nan bay dwòg, touye moun man. Bagay sa pa, bagay sa se pa yon vi man. Bòs la pral nève paske li apresye w anpil man. M pa t panse se nan bagay sa m te ka tonbe. Ou konprann? Ti djòb nan restoran pa t ap fè anyen pou ou, nou te mande w si w bezwen fè plis lajan, so, ou konprann? But m pa wè jan w pral di bòs la sa, paske se pa vre misye ap li di li renmen fason w men, li apresye sa, ou konprann sa m di w, but shit man. Pase men, imajine w, lòt jou manman m rele m, man. Manman m rele m, l ap pale avè m. E se sou mwen, se sou kont mwen sèl moun sa yo ye an Ayiti, man. Si yo ta vin kenbe m nan bagay sa yo, depòte m, man. Ou konnen lè yo depòte w nan bagay sa yo, man. And then, e pa yon bèl vi, man. Moun Ayiti pa pran pou anyen tou non, patnè, man. M konprann sa w di a, nèg yo deja pase mizè dèyè a, man. Shit. Mwen wè mawon, fò ta pale a misye, mwen granmoun, man. Ay patnè m ye, man. M ap fè de mo pou w tande, man. Eh, pa gen pwoblèm. Damn, be careful, man. Eh, pa gen danje. M ap rele w tande. Alright, alright. Kenay man, m gon fanm la patnè m ap gade la man k ap ban m yon pakèt lòbèy la, m pa ka konprann. Fanm nan ap ban m feeling man. Manzè gen yon ren 8 bounda 40 PP man. Ren fanm nan 8 bounda l 40 bòs. Mèt kwè m si w vle man. Epi l ap ban m yon pakèt a chimawa leve, bese leve man. Shit, Kenay fò m manje sa kanmenm bòs. M ap tann li pase la m pral pale avè l bòs. Manzè anfòm vre wi man. M ap tann li vin la, l pral deplase la, m wè l ap deplase l ap move man. Ah, bon konnen ou m gen m pale tout afè m. M ok boss, m ap tann ou man. Alright. Yeah. Kote w abite nan zòn nan la man? Pa twò lwen non, nan zòn nan lòt bò a la. Waw, ou bèl anpil wi man. Mèsi. Ewè, m pa ka al lakay ou? Non. Akoz sa? Poukisa w vle al lakay mwen bonè konsa? Oh, kòman? E bagay m anvi fè cheri. Pa gen jwèt nan bagay ou non, se cool short kwit wi man. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, ou ka ban m pa w pito. 305 487 2828. You gonna call me, right? What's your name? Capone. Capone? Yes, ma'am. It's your name, huh? Yeah. Got you. You got me, mom? Yep. Real good. All right. All right. Bye. All right, mom. Fò m di ki nèg mwen pa jere vyann sa. Damn. W ap konn jòje. Byen fò jere. Byen fò, di madanm. Oh! Fanmi! Oh! Men sa k pi move a wi. Sa pase? Nou la wi. Apa m pa janm wè w? Bon sa bon fè m la, m pa bon travay nan travay mwen an. Bon sa vle di rele m bon pa m vin nan travay la sa k pase? Kòb? Monchè, m mete nèg sa deyò lontan. Deyò? Monchè, depi l antre la, nèg la nan gwoup gang. Kisa? Gang? Bob nan gang? M pa chache de mwayen met nonm sa deyò, m pa t konn kap non, men. Se pa de sakrifis m fè pou m antre nèg sa isi non. Bob nan gang? Oh oh. Se ou kwè menm tout ta vin gade kon ale a mezanmi. Monchè, jan w tande la frè m, konsa bagay yo pati. Nou p ap gentan fè gran pale, se soti m ap soti. M ap rele w. Pa gen pwoblèm. Rele m epi n a pale. Bob nan gang. Ou kwè menm tout ta fè vòlè sa mezanmi. Sa w fè kòm travay? M ap travay aktyèlman la. E vre? Ou vle m ba w yon djòb? Men wi. Waw. M pa konnen si w ap prè pou fè djòb sa wi cheri. Ki djòb li ye la? Apa w gen zam, sa pou w fè zam sa? Oh, that's my baby. Yeah? Yeah. Ay dezyèm, ay dezyèm, ay dezyèm madanm mwen cheri. Nou pa bezwen sou kabann nan la epi pou w gen zam. E sa m di w, sa e dezyèm madanm mwen. Si w la cheri, sa oblije la tou. Sa vle di m premye? M pa ka mache san sa. Y atake m toutan, ou konprann. Yeah, m jere vi m yon fason. M pa gen pwoblèm. M gen dwa gen valiz yo, ou konprann. M gen bagay m bezwen bay moun. M ka ba w ba yo mwen, bon. Peye w ankò byen. Ok. Hold on. Yo. Yeah, boss la, ki jan w ye? M la, m poze, sa k ap fèt Kenay? M la, bagay yo regle, men m delivre lajan, tout bagay, m gen donk la, tout bagay. Oh yeah? Good. Ou wè sa m ap di w la? Sa m ap di w, ou ka fè djòb sa a? Yeah, I guess. Why not? Alright. Kenay. Yeah, boss la. Ebyen, w ap pot kòb la vini, man. Pa gen pwoblèm non. Paske nou gen, nou pa bliye, nou gen yon lòt aktivite nou pral fè demen si Dye ve. Ok, pa gen pwoblèm non, boss la. Non, tande, tande, w ap pot kòb la pou mwen, epi pou n al bay lòt nèg la demen si Dye ve. N ap, monchè, n ap pran tout bagay yo nan men l. W ap tande m, Kenay? Wi, boss, ban m adrès la. Men adrès la se 2285 Northeast 172nd Street. You hear me? Yes, boss, I got it. Apartment 1, dog. Pa gen pwoblèm, boss, I got it. Alright. I'm on my way, m ap vini. Oh, w ap vin kounya? Wi, boss la. Alright, m ap tann ou, man. Ok. Yeah. Alright. Cheri, ou oblije fè l la kounya, m gen aktivite k ap vin la. Yeah. Yeah. Ok. Non, kounya, wi. Alright. Yeah. Cheri, ou toujou menm jan an, wi, menm jan an. Yeah. W ap rele m pita? Yeah. Ok. Lavi nan mari an fasil non bon. Lè w gen lajan nan men w. Yo! Gen nouvèl pou ou, gen nouvèl pou ou. Anpil nouvèl. Bòs la, fanm ki te arete m nan, m wè l deyò a la, l fèk sot deyò a la, bòs la. Men fanm ki te arete m nan. Se li m wè deyò a, bòs la. Damn, man, se tout. Pepe, fuck, Kenai. Fanm m te di m kwaze nan pak, fanm ki gen yon moun a 40 lan? Wi, yon fanm wouj. Yeah. Se manzè ki te arete m avèk. Men manzè fen epi bounda l men lajè bò se fanm sa nou pa ka rete m la. Bon, m pran lajan pou ou bòs la. Men kòb yo. Nou pa ka rete bòs yo. Fè l yo gentan konn lokal la deja. Deyò a cho, deyò a cho. Shit man. Wè lavi nan lari sa se yon pwoblèm li ye men. Ou pa ka fè moun konfyans bòs. Sa manzè vin fè la bòs la? Yeah man. Li tolere l wi papa. Shit man. M pa ka, ba yo cho deyò a, m pa ka rete moun, m pa konn sa manzè vin fè la non bòs la. Ou konn tout bagay. Fòm rele Kenay man. Pase m bliye di Kenay bagay sa man. Fanm nan konn lokal la deja. Fuck. Yo. Kenay. Trè enpòtan man. Banm di w pawòl. Nou pral chanje lokal la patnè. Lè m tap pale avè w la fanm nan te la l konn tout bagay. Okontrè m ofri manzè djòb bòs. M ofri manzè djòb mwen di w man. Ok men sa n ap fè, n ap fè l nan 3 35 lan menn. M gentan rele nèg yo deja, m di nèg yo 3 35 n ap fè l. 3 35, ou konn 3 35 lan? Yeah. Men si yo chanje adrès kounye a, e nan 3 35 yo ye. Ou pa di men 3 35. Yeah, yo chanje adrès, yo panse yo smart. San danje Pepe, n ap fè l rèd demen si Dye vle. E ban m di w, n ap tou pran tout bagay wi Pepe. Antouka de tout fason, m pral avèti chief polis la, demen aprèmidi fò n pran nèg yo kanmenm. Ok, m avè w 100 pou 100 bros, pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Ok. Bon! Lajan fèt cheri. Fèt bouzen sa ap kaka. Fò m tchwe manzè kanmenm man. M pyeje m. Yeah men nou konnen ki moun Al Capone sa ye men vye vakabon sa men fò nou gen anpil bakòp pou li wi. Sitou, On danje ou konnen misye nou te ye pran men. Kinay deja, yo mete l deyò, men sèt fwa si nou pap ba nèg yo chans. On danje misye ye wi. Non, yo panse yo smart, nou pral sèvi avèk yo. Demen aprè midi, nou pral debake sou yo. Mwen pral avèti chief la pou nou gentan jwenn de twa nèg pou ki ba nou bakòp. Ok men. Let's go. Alright. Jealous niggas and broke bitches. Oh, man. We got you today. Yeah. Yeah, we got you. Yeah, you sure did. Hello? Mama pitit, ah, m gen zen pou ou. Se ou m ta pral rele la. An? Si m gen zen. Kounya m rive lakay mwen la. Anhan. Mè wi. On chòk m bezwen fè. Yeah! Ah li rele m. Si m te koute w, m t ap sispann pale avè l. Ya m konprann gen moun ki gen pwoblèm sa but lakay mwen m pa gen pwoblèm bagay konsa. Li rele m bon. Avan yè m ansanm avè l. Ya. Mè wi pitit. Paw la ba w pwoblèm? Enben pitit. O tann mwen m gon moun nan pòt la ok. Enben ok. Who's this? Oh! Sa w gen la? Poukò? I got shot. Kisa m fè la? Oh my God! Kisa w vle m fè? Li fè m mal, man. Ok, m pa gen chwa, m ap rele polis. No! Pa Crazy? M ap rele polis. Kisa m fè? Call police. For what? Fò m rele polis. No. Oh my, kisa m fè? Oh, m pa konn nan kisa w ye. Kisa m fè? Oh Bondye! Ah! Machin mwen yo tire sou mwen. Ok, ou pa ban m manti bon. You don't wanna tell me the truth. I've been asking you all the time. Si vòlè ap vini, just di m sa k pase oh. So we have to move, okay? For what? Yo mèt vin touye m la tou, m p ap deplase. Fò di m poukisa. Let's go. Mwen ka chèche ak kite lakay mwen pou ou ye. Fò di m sa ki. Oh, m pa konn kisa m. Sa pa pou m ale la, m pa konn kisa m fè. W ap touye m nan Miami, w ap touye m. Se pa fòt mwen si w ap kriye, paske w pa vle kolabore. Jodi a ki dènye jou pou rakonte m tout sa k pase. Paske lè m pa nan tenten sa, w ap ban m sezisman. Non, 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 men li poko geri non bèl. Li poko geri? Li p ap geri ankò. Non, ou konnen m bay lopital, se nou. Chita la cheri. Mwen chita la. Ouh. Mezanmi. Sezisman ap tchwe m. Jodi a dènye jou boo. Pou pale avè m, pou di m tout bagay. Paske m pa ka nan bagay konsa ou deyò a, m pa konn sa m ap regle, m gen dwa ap mache konsa yon moun tire m pou anyen. Epi m pa ka nan bagay tou ou rete yon kote, m rete yon kote, fò m fon fwaye. Kilè sa ap kòmanse menm? Fò w ban m verite kote bal la soti e tout bagay jodi a. Jodi a dènye jou, sof nou kite oubyen nou kontinye. Cheri ou konnen m te toujou di w m pap ba w manti pa vre? But men gen de seri de bagay, sa yo sipoze rete pèsonèl. Pèsonèl mwen. Yeah, paske gen de seri de bagay ou pa tap janm kapab aksepte m ap fè. Cheri ou konnen, lè paran m te mete m deyò. Sa m deja konn sa. M tap dòmi nan lari pa vre? Manje nan fatra. E m te vin gon kouzen m ki fè m jwenn djòb restoran. Yeah, ou te vle? Pandan m ap travay nan restoran, m te rankontre yon bòs. Yeah, bòs travay la. Non, yon patnè ki rele Al Capone t ap travay. Al Capone? Se pa sa m wè yo bay nan TV lotrejou? Yo arete a pou fè move zak yo a? Kisa boo? Al Capone se dènye moun pou ta nan pale avè l wi. Ebyen, m pa nan pale ak lòt moun ankò k ap fè bagay sa yo, se dènye moun sa menm. M vle chanje vi m. Oh Bob, pou papa w tande se nan vye bagay sa ou ye? Misye nan prizon kounya. Ou pa bezwen di m non, e kounya w ap rakonte m gentan fin wè tout bagay nan news. Oh! Lè m te nan pak la avè w lotrejou a, se Al Capone ki t ap rele, te bòs ou a? Yeah, se li menm wi. Mezanmi oh! Humm. Enben se yo k te tire w la? Se pa yo menm, se yon lòt gwoup. Hey! Gwoup, gwoup, gwoup. Humm. Monchè ou konnen depi w nan bay sa yo men, lavi se tankou yon bato ki se yon gwo lanmè k ap batay ak yon Nan kisa, Bob? Si w pa di m nan kisa, m p ap konnen non. Epi tou cheri, tout ti kòb m t ap pote ba ou, ou panse restoran ka fè kòb sa yo? Sa w di m la? Blòk lajan. Ah, come on cheri, come on man. Lajan sa yo se nan men Al Capone yo soti tou, Bob? Yeah, ou konnen m t ap travay a misye, ou konprann? Si m konnen m pa pran yo non. Pito w jwenn de gouden ba w ou viv anpè. Olye w ap pote blòk lajan, gade kounye a kè m sote. I know, but m pa t gen chwa, man. E kisa w deside fè kounye a? Men cheri, m di w sa deja. Pou jan Al Capone te gen konfyans nan mwen, m pa t ka kite l pou m ta vin bati yon fwaye a yon fanm. Ou pito pèdi vi w pou Al Capone. Paske a tout moman l bezwen m, fò m ta la pou li. Imajine w, si m ta nan kay ak yon fi, minwi l rele m, inè di maten, m p ap ka soti kite l nan kay. Papa w la te antre w la, lè l bezwen w ou pa la pou li. Al Capone, fò w la pou Al Capone, poukisa? Paske n ap fè vye zak? Ou chanje. Sou katriyèm mwen ye kounye a, m pral pran senkyèm. Kite m rele Steve non menm la, m gen lontan m pa janm tande misye. Stevenson, sa k pase? Yeah, se papa Bob. Wè monchè, kòm ou konnen papa toujou sansib, so mwen avèk misye nou te gon pwoblèm, so m vin rive nan moman, m te met misye deyò men m vin rive nan moman kounye a m ta renmen rekonsilye a misye, so m gen pwè de 1 an m pa janm wè li, m pa janm tande pale de li, alò kòm etan done m konnen ou avè l se te zanmi nou te ye, so m panse ou menm ou ka ban m yon ide de li menm, ou kapab di m ki kote l ye. Ok. Oh, ou pa wè li tou? Oh, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, si w ap ban m nimewo dam ni an, so, ou pa gen pwoblèm. Ok, ret sou liy nan yon moman. Ban m pran yon plim pou m ka make nimewo a. Ok. Bon, m pran li wi. Ok, pa gen pwoblèm. So, m a rele w ankò. Ok. Thank you. Se pa fòt mwen si w ap kriye Paske w pa vle kolabore Se lanmou m ap chèche Kèlkeswa jan sa ye fòk mwen twouve l Lontan avan nou te marye Konn ban m bòde san konplèkse Jodi a w ap neglije m S on jèn gason mwen ye fò m boboze Ou demède ou defo. Se Sherline? Oh se mwen menm wi. Se kiyès sa silvouplè? So, se mwen menm ki papa Bob. So, m gen pwè de 1 an m pa janm wè li. So, m rive nan moman kounye a m bezwen pou nou rekonsilye. Oh, Bob pa la non. Ebyen lè l vini m ap fè l rele w ladan l ok. M byen kontan tande w wi. Non m ap ba l komisyon, okontrè l ap byen kontan w rele. Ok bye. Men papa Bob rele. Li byen kontan wi. Ti gason sa te lage nan lari a twòp. Fò m rele Bob. Baby, se ou mwen rele la wi. Guess what? Sa w gen kè w kontan konsa? Give me a kiss. Mwah. Guess what? Li chita wi. Bon news pou ou, Betty. Oh, news? Yep. Ki news sa? I have a news for you. Eh, sa gade bouch li ak lòt. Kisa li ye? Kiss. Mwah. Whew, guess what? Guess You want me to guess? Yep. I guess we having a baby. Pregnant? Pregnant? You pregnant? No, hell no. Nothing like that. Kisa li ye? Guess what? Ou gen nan loto? Oh, that's more than that. Oh man, se sèl sa ki te ka fè kè m kontan konsa, man. Baby, a kid. Mwah. Your dad just called. My dad just called. Yep. What you mean? Your dad just called. Kiyès ki bay nimewo telefòn lakay la? You not happy? Poukisa m, oh, ah, kòmsi like, tout sa l fè, mete m deyò lakay li. M ap dòmi nan lari, m nan gwoup, vin tonbe nan gwoup gang, pran bal, m te ka menm depòte al Ayiti. That's past. Lè fin ou vle pou kè m ta kontan, What you talking about? You should be happy. That's your dad. He's the one that called you. Sa w di m la? Pa fè bagay konsa. M ap pale avè w kouri leve. Pa fè. Calm down, baby. What you talking about? Calm down. You should be happy. Look, I'm happy for you and you not happy for yourself? Sit down, baby. Guess what? You know what, baby? We go to church. Pou sa papa m fè, pou sa li vle vin kousi vin met divizyon nan fwaye nou That's your dad, baby. It's nothing. That's your dad. You should be happy. Ban m di w ti bagay. Si l pa t renmen w, li pa t ap janm antre. Wi, pou deyò l te mete m. Anyway, lè m pral lakay li an, w a konnen m pral benyen. Al benyen, cheri. M ap vini, okay? Alright then. We going to church, remember? Yeah, whatever. Se mwen fòse m fè tout bagay sa yo man. Ban m di w men, pou tout sa papa m fè m, sou 2 mwa papa m mete m deyò, tout kalamite m pase men, se li a w ap fòse m pou m al lakay papa m. Come on man, m tande bagay sa yo chak jou. Jodi a se yon jou li ye, ou pral wè papa w. Li chita l ap tann ou la. Tande w pa konn kòman gran papa. Epi lè sa men, menm travay m pral travay pou m al wè pou papa m bay sa yo men. Ki travay sa Bob? Sa pa fè m, se ou k ap fòse m men, bagay sa pa fè m byen. Ale, vin ouvri pòt la pou m chita. Antre. Make sure se kay papa w mennen m wi. Chita. Chita, chita. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Rezèvasyon meyè plas ou nan lavi Miami ka pou rive lwen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Nan lavi gen bon chemen, yon istwa pou yon demen. Yon demen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Rezèvasyon meyè plas ou nan lavi Miami ka pou rive lwen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Nan lavi gen bon chemen, yon istwa pou yon demen. Yon demen. Tande sa ki pase m lè mwen te kite Ayiti. Mwen ateri nan Miami, mwen panse m t ap nan paradi. Mwen t ap viv avèk fanmi m, yo t ap fè m pase mati. Mete m deyò a minwi, MC t ap dòmi nan lapli. Mwen te viv al pase yon djonki, mwen t ape manje nan fatra. Pa gen fanmi, pa gen zanmi, sa pa yon vi, man. M ap ba nou ri bagay yo di, sa pa yon vi, man. Yon sèl fason pou fè lajan fò w nan dil, man. Mwen pa t gen chwa. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Rezèvasyon meyè plas ou nan lavi Miami ka pou rive lwen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Nan lavi gen bon chemen, yon istwa pou yon demen. Yon demen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Rezèvasyon meyè plas ou nan lavi Miami ka pou rive lwen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Nan lavi gen bon chemen, yon istwa pou yon demen. Yon demen. Mwen pa pou bliye lakay te refize vann bitasyon manmi papi isi pou yon vi rive. Tout sa te konn wè yo nan movie ankouraje n de jou an jou jis pou n mouri mò foli. Pa vize kont mwen sa se lavi m. Pa gade sou mwen isiba nèg pa pou fè showbiz. Genyen ki pa konnen li adore l kon boul lò. Sa k pitit li. mande divòs, pa menm pran l pou yon trezò ankò. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Rezèvasyon meyè plas ou nan lavi Miami ka pou rive lwen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Nan lavi gen bon chemen, yon istwa pou yon demen. Yon demen. Pa dekonsantre pou sa w pa bezwen. Rezèvasyon meyè plas ou.